Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja. Se zanmi pa w ki antre avèk yon nouvo videyo pou ou sou chanèl la. Mwen di mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo. Yon gran mèsi ansanm avèk tout nouvo abòne ke m genyen sou chanèl la. Yon mèsi espesyal ansanm avèk ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ki pral fè m kado grenn abòne pa w la. Pa bliye, aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab premye moun ki konnen lè m poste yon videyo. Mwen garanti w ke w pap regrèt ke w te fè pati fanmi sa, paske chanèl sa, se chanèl moman an, se sou li w ap jwenn tout kalite zen k ap pase sou rezo sosyo a. Depi w tande yon bagay tonbe sou rezo sosyo a, ou pa bezwen ezite moute sou ti tèt chanèl sa, m garanti w, w ap gentan jwenn mwen poste l kite pou ou. Videyo mwen vin ansanm avè l jodi an mes amours, se yon ti tèt zen. Avan menm ke m rantre nan zen sa, mwen gen yon grenn kesyon m ap poze. Èske Milova ansanm avèk Fednaelle nan kont tout bon vre? Ou di mwens, èske se bòz k ap fèt? Jiskaprezan, nou poko konnen paske zen an poko vrèman pran lari. Milova te fè yon pòs touswit Fednaelle te poste. Vin al wè kisa Milova te di. Toujou sonje ou ka fè yon erè ki lèd ki ka koz yo rejete w men evite kite yo vin leve w sou menm pil fatra a. Fè valè tèt ou, itilize feblès ou pou w rekonstwi moralite w konsa ya va respekte w. Se konsa Milova te poste. Touswit Fednaelle te reponn, mwen pa gen pwoblèm pou rayi m non, men rayi sakrifis mwen yo tou. Depi 7 è mwen nan lari, men l 12 è 45 mwen resi ap rantre poum dòmi, malgre m pa nan peyi m men 7 è, malgre m pa nan peyi m demen 7 è poum leve ak granmèt la poum reprann tou nice se sa Fednaelle te di li menm. Mezanmi jiska mentnan nou pa konnen èske egzakteman vre Fednaelle se avèk Milova lap pale ni nou pa konnen èske Milova se avèk Fednaelle lap pale men anpil moun ap fè pale anpil yo di konsa ke 2 medam sa yo pa byen. Si efektivman vre yo pa gen pwoblèm, mwen gen yon grenn kesyon mwen vle poze. Poukisa Milova pat vini nan fèt pitit Fednaelle la? Jiskaprezan nou pa konnen. Li ka toujou te gon pwoblèm ki fè l pat vini. Men mwen menm mwen twouve sa bizarre paske pou jan medam sa yo te byen, pou jan ke yo tap byen vibe, m pa wè ki pwoblèm ki ta pou genyen pou Milova pat nan fèt ni sa. De tout fason, n ap swiv pou nou wè kòman bagay yo prale. Nou menm, kite kòmantè pa nou pou nou di kisa nou panse. Bonswa, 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 bonswa avèk nou tout, bonswa avèk tout moun sou IG, sou Instagram, mwen la ansanm avèk nou nan Blondedy Ferdinand Studio, jan ke ou kapab remake, se la ke nou ye, li gentan fè 6 è 31, nou prèske fème, studio an gentan vid, kèlke grenn kliyan k ap pran sèvis, men se pa bi an sa jodi an, bi an se pwodui Roody Roodboy la ke mwen vin prezante nou, ki se kas li an, jan n ap gade la, men ni, men ti Roody pèp ayisyen an ki la, ou konprann mwen? Kas sa yo vrèman bon, yo elimine bwi, ok, lè w mete l nan zòrèy ou, lè w mete l nan zòrèy ou, ou pa tande bwi, ok, ou pa tande bwi, ou pa tande anyen, m sot mete l nan zòrèy mwen la, m pa tande anyen, ok, yo elimine bwi, epi li gen wouj, li gen nwa, li gen blan, epi li gen sa ke m renmen anpil, gade lò nan, gade lò nan kas, gade, yo vini nan bwat sa, byen package, ok, se pwodui, se pwodui, se pwodui, Joker elektwonik li ye, ok, ke Roody Roodboy patenarya ansanm avèk Joker elektwonik. Joker elektwonik, sa p ap deranje w paske se yon pwodui ki trè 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 bon pou moun ki bezwen diskresyon, ki bezwen privacy yo. Moun ki pa vle nan tout sòs lè l ap pale nan telefòn pou moun ap vin fè tripotay. Ou konprann? Ou menm manman w toujou byen tande sa w ap di nan telefòn nan. Ebyen kounye a di manmi pa gen bagay konsa. Roody Roodboy chanje, gade, wè, kounye a m tande. Lè w retire l nan zòrèy ou, ou wè diferans lan. M ap kite youn deyò pou nou, pou nou ka fè esèy. Ok. Fò m montre nou wouj lan tou. Ok, men wouj lan. Mwen gen nwa, mwen gen blan, mwen gen wouj. 2000 goud sèlman, ki evalize avèk 20 dola ameriken. Li vini nan yon bèl ti bwat tou, ok. Bon kalite, bon pwodui. Li redwi tout bwi ki bò kote w, ok? Li redwi tout bwi ki bò kote w. Ok? Depi se bwi k bò kote w lè l nan zòrèy ou pa tande. M ap kite 2 deyò pou nou, pou nou kapab fè esè lè nou vini. Ok? M ap kite 2 deyò. Apre sa, m ap mete rès yo andedan. W ap resevwa l, li vini nan yon bwat konsa. Ok? Li vini nan yon bèl bwat konsa. So, mezanmi, pa di w pa konn kote yo vann li, pa di w pa t konn kote pou t al achte l ki fè w pa t sipòte atis ou a. Ok? Pou sèlman 2000 goud, yon ti grenn 20 dola ameriken, sipòte Roody Roodboy. Mwen menm sot achte 200 nan men l pou m revann. Se fason sa ke mwen kapab sipòte l, paske. Muy, muy lejana, parecía que. De bagay sa yo. Se djòb nou pou nou sipòte yo, pou nou fè yo santi ke nou avèk yo, nou kanpe kote yo, nou kanpe avèk yo. Paske pa gen lòt mwayen mwen menm mwen kapab sipòte yo. Ok? Ni ou menm tou. Tout moun bezwen yon headphone nan zòrèy yo. Tout moun. Nou tout bezwen yon headphone. Nou tout bezwen yon bagay pou nou mete nan zòrèy nou. So, sa pa deranje w, 2000 goud ou pase la ou pran youn. Ok, ou menm si w nan peyi Etazini, ou nan peyi etranje, Lafrans, Kanada, kèlkeswa kote w ye a, pase sou sit la, roodboy.com, achte youn. Se fason sa w ka sipòte l. Yon moun k ap travay lontan konsa, paske li toujou fasil pou nou di atis yo mouri pòv. Mwen nan pwen bagay m rayi tande konsa. Pi gwo bagay ki te fè m mal sou nèt la, se lè m te wè y ap fè kèt pou Yòl Derose ki ta pral fè yon operasyon. Yon si grand femme, yon si grand chanteuse, yon si grand dame de valeur. Avèk yon vwa d'or pou se GoFundMe yo te fè pou li pou l al fè operasyon. Sa te fè m mal anpil. Ou konprann? So anpil atis nou yo, yo ban nou sèvis men yo mouri pòv. Paske yo pa t kreye, yo pa t bati, yo pa t plante pou yo rekòlte. So m bat bravo pou chak grenn atis m wè k ap fè efò, pou chak grenn atis m wè k lage kò yo nan biznis, pou chak grenn atis m wè k sou nèt la k ap pwomennen, k ap bouske, k ap chache. M bat bravo pou yo e m ap sipòte yo kèlkeswa sikonstans lan, sitiyasyon an, pwoblèm pèsonèl mwen avèk yon atis, kèlkeswa sa m ta gen avèk yon atis. M ap sipòte l paske mwen renmen sa ok, mwen renmen mouvman an pou nou pa mouri pòv ankò, pou kèt pa fèt pou nou ankò, pou yo pa mete nan kwi nou ankò, kounye a pou nou bòs, nou mouri. Nou mouri yo madanm nou nan swen pitit nou nan swen nou ka pa mouri rich nou pa bezwen mouri rich men nou mouri nou kite ase pou lakay pou moun pa griyen dan sou nou paske nou menm atis ayisyen yo griyen dan sou nou anpil pwòp ayisyen parèy nou e sèl fason sèl mwayen pou atis ou renmen an pa mouri pòv Se sipòte l lè l fon bagay. M pa di w si w pa gen mwayen an si w pa gen mwayen an pataje live la. Ou pa gen mwayen an lè Roody ap pale de li pataje l. Si w pa gen mwayen an pataje l lage l yon lòt kote yon lòt zye ap wè l. Men si w gen mwayen an 20 dola ameriken pa ka retire anyen sou ou. Si w genyen l pase la pran youn. 20 dola ameriken sèlman gen tout koulè gen wouj gen nwa gen blan ok. M ap kite 2 sa yo deyò pou nou. M ap kite on nimewo 1 on nimewo 2 nwa. So kounye a ou menm lè w mezire yo lè w mete l nan zòrèy ou sa w renmen an ou wè ki sa w renmen. Wa mande si se nimewo 1 an w bezwen, si se wouj, si se nwa, oubyen si se blan. Ya pran l nan bwat la pou nou. Merci beaucoup. Merci a tout moun ki t ap gade m ankò yn fwa. Felisitasyon avèk Roody Roodboy ki pote yon bon kas, kas lan bon. Li bon, ok. M al anba nan Jokè pou m al achte l. Si l pa t bon, m pa t ap achte l. Entènèt la pa bon. Depi lè m mete l nan zòrèy mwen, m wè l m wè li elimine tout bwi ki bò kote m. M di ou mèt ban m 100 nan chak. Ban m 100 nan nimewo. So, men yo la. M ap kite yo la pou nou, kliyan m yo. Fanatik Roody k pral fè deplasman pou vini, pou vin mande yo a. Mwen kite yo la pou nou, m kite yo sou tèt biwo a. Manadjè a pa manyen bagay sa yo, kite yo la. Lè yon kliyan vini, si l vle mezire l nan zòrèy li, li kapab mezire l. L ap kanpe devan w lan la. Manadjè, w ap tande? Mwen kite 2 sa yo la, kòm sa. Kòm echantiyon. Cheri, debouche sa nan men, silteplè. Ou mete sa nan ti tèt la. Mwen kite 2 sa yo la kòm echantiyon. Mwen kite yon nimewo 1, m kite yon nimewo 2. Si moun nan vini, li vle foure l nan zòrèy li pou l eseye pou l wè, oke. Mwen kite moun nan eseye l nan zòrèy li. L ap wè ke bwi yo cancel bò kote l, p ap gen bwi ankò. Ok, men yo, li la. Kite yo la, yon nimewo 1, yon nimewo 2. So, moun nan ka mete l nan zòrèy li, li bagay, 20 dola li vann. Li pa gen rabè ladan l, li pa gen anyen ladan l. Lè moun nan achte l, w ap fè yon anvlòp pou kòb kas ou di yo egzakteman. So gen 200, w ap vann 200 a 20 dola, silteplè. M pa vann li 25 paske m te fè yon erè nan pri a, m te mete 1500 dola. Se pa 1500 dola li ye, e pa 1500 goud. Ou konnen m pa tèlman sonje lajan ayisyen, m te mete 1500 goud, but se pa t 1500 goud li te ye, se 2000. Fon ti bese volim tele a. Mwen te mete 1500 goud, men se pa 1500 goud li ye. Se 2500 goud. Men pwiske m te gentan mete 1500 goud, mwen retire 500 goud pou nou, mwen kite l a 2000 goud. So, Woody vann li 25 dola sou sit lan, mwen m ba nou l a 20 dola. Ok? So, pase la, vin pran pa w lan. Moun Sendomeng yo, m ap fè yon jan pou m voye un peu pou nou. M ap voye 50 Sendomeng, ok? Nan semèn nan la, m ap voye, demen si Dye vle, nou pa ka voye l pa Karibe? Moun Sendomeng yo pa gen pwoblèm, m ap voye 50 pou nou, ok? M ap melanje nwa, blan, wouj ansanm, m ap voye 50 pou nou, ok? 50 grenn m ap voye Sendomeng la. So moun Sendomeng yo ki konn rele pou achte Blonde Light yo, si w bezwen kas ou di an, m ap voye 50 Sendomeng pou nou sèlman, ok? So rele pou pran l, ok? M ap voye Sendomeng. Demen si Dye ve, m ap pral fè lage l nan Karibe tou lan pou mwen. Nan bis lan, Jerry pral chache l kou l rive. Kou l rive, m ap fè post pou m fè nou konnen ke kas yo rive Sendomeng, ok? Mèsi bokou tout moun ki t ap gade. Pa bliye kas Woody yo disponib nan Blondedy Ferdinand Studio. Nou lokalize nou sou wout Frè lan, avan ou pran.